mwa novembe ateri, paste Michelet ramase tout fidel li, sembal abat tambou, yop chante avek yon puissance, yop randireksyon Kay Ampere. Yon ungan ki abite Boravine, me chèr kompatriot, rive devan Kay Gangan, Gangan li mem, li pat voere le passe, Si pas vin ou el kanmem, se bon diye kvo e mesaj pou li, nes pa? Gangan ou ve bariel melaje, li di pas ansam avek fidel yo rentre. Rentre pou nou vin bom l'evangil la. Rentre pou nou vin pale ansam ak mwen. Rentre pou nou vin deshouke peristil mwen. Rentre pou nou vin fes seremoni. Prese se bien eme, sa suprise ou prel sezi wey. Ki sa pase? Rale chèz ou chita konfrontableman, fou konsomi e fò pa ou rentre la kay ou se yon plezir. Tout ripota yi sa yon abonti mamit, san retire et san ete. Bonjour, bonsoir tout le monde qui est Encore une autre fois, je vous remercie. Merci parce que vous faites une confiance pour nous informer. Ou. Merci pour la fidélité et patience. Merci parce que vous likez. Merci parce que vous Merci parce que vous partagez la vidéo. Ça fait nous plaisir en pile. Encore une autre fois, si vous êtes sous la chaîne, n'hésitez pas à activer la cloche de notification. Pas là, pour ne pas rater aucune vidéo. Zamiwa Foucault. Mwa novemb rentre, oktob di babay, pastè Michelet, ramase tout fidèl li, li deside, debake, kay ampere. Ampere ki se yon nan kou, ou ngan nan zon, nan, ak tout fidèl li deyèl freze se, sembal abat, fidèl yo ap chante, sotan deya, yo rive devan, Barier kay gangan. Gangan kompe nan barier. Li di yo antre. Li ouvri pou yo pou le resevwa yo. A nou gade ki sak pase. Le koze son boku dan levangil. Yes, se freze se, biene, men jan wap gade la. Se fidel yo ki debaki. Ansem avèk paste yo. Barier ou akil ouvri ya ki anfa sou ya. Donk, se barye kay Ganga. Ok? Ebyen, eh koun ya la, me chè kompatriyot, jè ke wap suive la, se ke Ganga, l'ouvri pou l'resevo a fidèl yo. An en gade ansan. Mwen direk, debi pou la la vin, e kote de ekip Paster Mishler, i debate devan ka woukou,

vous à tête tournée. rentrez rentrez oh oh pasteur mais pasteur Michelin, là avec une chemise ou bien un maillot bleu marin, il gon serviette sous cou le frère c'est bien aimé pasteur michel kote stan chache, kote la pli pa nan yon meni. Meste! Meste! Ayayay, li te vin konvert si ganga, ganga di lantre, l bav lantre. Meste! Gade fòm, gade fòm, gade fòm, gade fòm. Mè sa mè nan mè yo genye? Gè lè ge plis fòm? Alo, gè lè ge defwa fòm ke gason apè ya? Gade fòm, gade fòm nou pey? Pastè a toujou goun la mè fòm deyè li. Koumyè gason wè nan servis la la? Koumyè gason wè deba ke kaj gagan? Nan, pa gè pil gason an.

Y pas rentré, non pas ici, aller. Il pas rentré. Pour qui ça nous pas rentré. C'est pour rentrer. Rentrer Rentrer C'est son service, nous vient fait. Moi-même, moi-même assiste ensemble avec gens des services ça, yo. Même son gon on passait. Mais c'est toujours gon miracle à clap Bonjour, Ketli. Inèr di matè, ou de desè nan inè, mi rakopè rè. S'antande ya, freze se biene me, tout l'anbetè nan se vis la. Mi siè kon le von bon matè la, epi l ramase tout fidel li, ou e drapol nan men, li wap ta e bandar. Woy, yo rivon kote. Yo tete rete ya, yo rale. Epi yo retire tete mò. Nan tete mò yo apre tire epi yo jenon papye. Nan papier sa frère se se bien aime yo, wè non, paquet ket moun écrit moun ki pral mourir, sa te geta mourir déjà, moun ki soulisse puis pou yo pral manje. Ah oui. Gombole yo kebe paste sa yo balon rak le bois. Ah! mon moun ki te malade. Et puis yore le l poul vin priye, parce que moun sa ou toujap fè guérison. Bon, Mba di pa gen bon pastè nou, gen bon pastè, gen bon don, gen bon lè set espri nan yo, ki ka priye pou gen ri men chanje blou fè de yo apè pa isè. Koun ya la, freze se bien emè, sa ki pase? Ah, ah. Pastè vin fè priye, le pastè vin fè priye, me sè nan ka el akishi tak ap gade priye. Gon gang gang sot fon servis, gang gang pase pa de el alè. E vi koun ya la, paste a debake ansama vek la fidèl. Voilà, tout di zon nan chò, paste a intèl, debake ansama vek ekip li, ou vin fon kérison. E mi freze semyen e mi. Ah, ah. Ou kon yo toujou gen gwo kakonsou yo. Sa ki pase podan, priye ap fèt men dam nan senan vantite malade. Bote lap gonflè. Mi si se furemen la poche li n ra alon boate pe n titet. Rale l ra alon boate pe n titet la. E pi tpanda tout moun feme zye apriye. Li furemen la poche li pi l mette pe n titet la nan bouchi li. Grosjan li kebe pe n titet la goulbava ale. E pi il, pap li kole bouchi li, li, ko li nan vod dam nan. La prale. La prale. Pe n titet li, li, tite li reda badan. Se redan. E pi li krashe nan men. Yo gade pilè pe ng titèt. Moun yo vwa lalouya. Kretetek, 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 lalouya. Moun ap tombè. E ah, ah. e <laughs> <laughs> y ap retire pe ng titèt nan vò ton moun. Pastè a kole bouche li ap rale pe ng titèt. Mè sektè re tek tap gade ya ralou. Mwen fòt pastè an kout bra nan do. Li bay pastè an sal kout bra nan do. Ka tok la pri pa kreten kapon. Paste a selman pran kou d'boa Lem gade mwen fidel ap kouri Aleluya Sa kap rempli sa kap kouri A <laughs> pati sempiti nok tege O nya la Se lesa ou pral dekouvri Paste a pati jambon Paste son fek paste An pil fwa tou freze se bieneme Ou kon wè yon ramase pil fidel yo La pli panan yo Yo debake kayo an ganga Sa sou mank de respe Ou pa ka debake ou bomate Wap vin febri devan pot kay moun yo Nan peyi serye yo ap ma wou, wak ap vin toub lè la pe moun nan, li pat voyere lò. Se si lè dou la vi konverti, lè ap mache lè pral l'eglise lal pral konverti. Ase, lè pou l'konverti ase, pa ou menm selman kap pot mesaj la bali nou. Bon di ap pral menm li voyer l'eglise lal. Ok? Bon di ap pram, ap pram lè ap menem kote lè si pose menem nan, map kite sa. Menm jou kon wak gede moun kon dan l'eglise, epi lwa di an ale, I pa ka arete a me se konsa ou. An da peristil kote moun nan chita, bon diye vin chache el, la pren lap sotan sa mavel, li pre ale kote le suppose a li avel. Mon pa ple von bon mate wap vin touble la pen moun nan blok la. Sa son mank de respet ke li e. Le evanjil la pa arrive jiske la. An pil fwa kon wè yo debake konsa vin kote gang gang, posese servis, non e pre yo vin renouvle. Ache! A ah, a. Ah. Mwen mkone te goun mesye kap fèmi rak tout la sènt jounè. Vre el gro gangan. Li konstuy l'egliz la. Glop ral pase l'bouote l'egliz la lansan mavel. Le yo gade, vye zo potok terete yo. Le yo el fouye rale poto. Yo jwen plim, plim poule nan, nan, nan poto l'egliz la. Ou ve pa yise? Plim poule nan poto l'egliz la. Le yo fouye tou, fouye tou, fouye tou kote yo rache poto a. An ba pot ou agon ti sakit ki plen pi timi. Pi timi. Mou tout moun sezi. E l'eglise sa toujou foule ansem avèk moun fidèl. L'eglise la rempli ansem avèk kotien vivan. Mèm nan servis la semen toujou. Plen ansem avèk moun nan servis. Sak pa se frezi se bien emè. Oh oh. Gan gan. ki frel epi yo aranje yo, yo mette piti mi, yo mette wo roli l'eglize la, l'eglize la toujou rempli ansen avèk kretien viva. E pou men wap lou we, wap lou we, wap lou we, bakoun se wap lou we, men wap lou we, se lou we, wap lou we. <laughs> yeah, il a kose son boku. Donk, mwen men goun proche, ki te mare yon ganga. Lèl mare ganga an freze se, Ganga pour expliquer parce que ganga y a te non non mauvaise action. Ganga pour expliquer pour quantité parce travail. Gom bonjour y a tel manqué que ben y en a pas c'était ça yo. Parce que à tel tête mort, un tête mort fraîche dans cimetière où c'est passé où elle prend tête mort dans cimetière. Où elle fait qui ça? Gom une qui t'es mourue elle a cherché tête mort, tête mort fraîche faisait ce. Et puis voilà que servit l'abdoule, y a te qui pour yob à prier kayon y un qui était tout près cimetière, Dieu prie qu'il découvre pasteur dans cimetière et le pasteur rempli. Le pasteur rempli, le sac, tête molle, red reste le pasteur rempli. a fait la prière. en pile une fois que a dit qu'il n'y avait s'est le pasteur, il Bon matin, dou kon salue, je vous gangan. Ou vous salue, je qu'on la gangan? Il faut que tu C'est le bon Dieu a fait appel ensemble avec nous, go toute façon, le fait. E defwa lèl remase pil fidèl sa yo lalèk, nan pil li kakite lòt semen ou katode, pitip, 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 pitip yo ap tombe, yo ap mouri. Ou pa kon nan ki sa yo mouri, pas te akte sot renouvle pou elè. Ase, lèl, pran pouen pou lèglisa toujou gan pil fidèl pou moun ap pot ofran. Gon pri apè, pa gan yon gratis. Mem jèzu pa gratis. An pil moun djou jèzu gratis, non. Jèzu pa gratis. Gon bagay wap bay an kotou. Ou aksepte Jezi, li nan la vi ou, li pemet ou viv byen e byen, gloa fo bay li. Ou antre l'eglize, yo dou l'evangil gratis, l'evangil pajem gratis, wapè di ma kofran nan. Ok? Ase fwa pastor a byen viv, fwa bejè a byen manje, fwa madam ni alez pou kontinye bay la pawal. Pagan yèk gratis sou la ten. Si kon moun ki tou kon bagay gratis, dil manti pagan yèk gratis. Kon bagay wap bay kanmen. Sa ka pa brive se pa la ajan ou bay an retou. Mais quand même, ou gomba bagay ou abbay, ou accepter Jésus, Jésus c'est toute la vie, ou il prend contrôle, ou l'empêche mal, il mais ou ap la prière, esprit à carrément, il faut prier. Ah, ou pas capable prier. Même jantou tout aller dans le job, etc., ou prend pren point pour gagner l'argent, pas d'antipatate, à payer ou abbay, yon bagay, quand même bagay gratis. Bon diyo nan siel la djou la potejo, an menm tan, li djou li jalou, pa adore lo diyo ke mwen menm, goun bagay wabay kan menm. Tout sa so fè goun bagay wabay, se kon sa, la nati ekilibre. La jounè, nan yuit. Soleil, la lin. Ok? Bien, mal. La vi, la mor. Bagay yo ekilibre, freze se. Tout bagay, équilibré. Tout ce so fait gon prie a payé. Ou t'a prié pour mon Dieu faire. On joint un travail et bien, on joue un travail, pa dixième partie. J'en dis dans Malachie 3, verset 10, alléluia. <laughs> dixième partie à Papou, faut porter dix ma coffre de l'église là. Parce que travail travaille. Dixième partie à Papou. Ok? Si toutefois, ou touche 100 dollars il 10 dollars dans 100 dollars pas pour faut porter l'allé chaque lot touché faut retirer tu partie pour porter Ou t'a demandé bon travail et puis on un travail faut porter 10e partie à aller pour œuvre la continue à avancer pour l'évangile capable à prêcher pour pasteur à laise et pas à pas de dimanche et offrande pour OK Ge kek l'Eglise mè m konè kwa m a yo jere kesyon di mak ofran. Nan kesyon di m nan, 60% al nan misyon. 40% ret l'Eglise la. Anpil fwa, kredisyon pa telman bay ofran, se la di m yo bay. Se ofran nan ki pral fè tout lot travay an dan l'Eglise la. Si pou achete gal, si pou fè la popte, etc. Se kom sa. E wap wè pasteur toujou fò ki sou di m nan. Pas se dim nan freze se sebyen eme, se 60%. Ha! Pote la dim dan l'eglize. Pote la dim. E paste, ou de nou jo pa telman travay, se la dim. La dim nan pou ou rese voal, pas se dim nan kembe yo. Se dim nan pou pemet yo achete bel machin nan. La pli pa l'eglize, mba di tout. Se dim nan pou pemet misyon an agrandi. Ou ge plis machin. E pi mada pas mèm goun seri de kostum pou la mète ou oh ma gade. Goun seri de chapot. Petit pas goun jampouye. Machin pas fol friz. Fò fo past alèz. Fò bèjè anan konfor. E pi pou lè servi lè brebi. Ok? Wala voilà, mè chèrko patriot. Pa ezite potè ti dim nan. Dizèm pati. Ok? Dizèm pati a pa pou ou. Wap travay ou sekretien potè dizèm pati a li. Fò potè lè. Ou as prié pour travail, ou je de travailler, travail. Dixième partie, pas que pas manger. pote l'aller. Pote dixième partie, aller pour l'église la capable de grandir. Et dans la Bible, dit pour que maison maisons soient capables de toujours manger. pas qu'on type de manger, parce que l'église ne pas tout non Qui répare repas chaque dimanche ou bien chaque samedi, ça Sa dépend des religions. Mais question d'hymne, quelle que soit la religion. Men, Ya precho li, wap pote ti kob la. Fwa pote ti kob la li kamen. <laughs> fwa pote kontribisyon. E gen dekred se fraze se bieneme, gonseri de fraze sa, menm sou wè ou pa telman to zelè nan l'evangil la. Men depou wè mouman dim nan rive, fraze se bieneme fwa peye. Koun ya la goun moun ki pose m kesyon fwou ko esko peye la dim. Koun ya ap ap rentre nan la fwa mwen. Fwa pa kon sa? E pa bleye dim nan tou pou bay li. Sa avek kè pou bay li. Ou pas qu'à déposer l'argent dans l'église. là Et puis, quand il y a la de l'eau la pour dire, Seigneur, mais moi, mais comment je me non, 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 c'est que d'abord. On m'a va pas doum kon ne va pas l'église à Dimnay, puis on ne Bon, et bon, Dieu qu'à venir. nou ne va pas <laughs> l'église ensemble avec la dim frère, c'est ça, moi, je me tourne comme là. L'idée de mba, dimba. Li mbaka, la Dimnay, il ne ou pas qu'à gagner l'idée sur l'argent, bon Dieu. Avec dit, ou ne disposer pour bail comme là. rive l'eglisa kob la vi mpontra an moun, mwen fè moun an kado kob la. Mwen fòn zèv avèl, kwa. Oui, mwen fòn zèv avèl. Mwen kon rive l'eglisa, twe bi mtouna kob la mwen jen. Mwen jen pil la, jen pou mwen diye, wè. Mwen pa konè, mwen pa konè ki sentans yon rezèvè pou mwen, mwen. Mwen fè l'klè devan mwen diye. Kè mwen pa di mbay li? Mwen kal bay kob la, e bi mdi kat. pa ka <laughs> ba e bagan e noum tou na kob la. Mache te manje mmanje. Se pa chiche mchiche. Se pa chiche mchiche evna. Se pa chiche mchiche ak lek, dizi mfon mm. tou chou bay. Se konman man krive pi mrive l'eglise da kob la. Sa lan <laughs> mwen fwa pa koswa, so pa ka di mpa fide la, pou ap teste la fwa m. Bon, si mrive me zan mivre, e pi mbra l depoze kob la, e pi mdi ket. Ou diti kom sa vat a fetel bagay? A ve di m go tenta sou la jambon di. Mba... Sa ve di, li kler pou kompran freze se bien eme. M pa dispose pou m bay e kobla. M tou navel. M depanse kobla di m nan. Kote sa m baka di. Bon m fel vwe. Lo bral bay e kobla, fwa goun kakontan. Ou pa kabral bay e li epi, ou goun tenta. Sa ve di, ou fin bay e kobla, ou regret. Bon diye kapi nou pou sa. Awi. Ah, oui. Ou ak apre al bay bon diyo bagay epi. Ou, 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 ou ge pense sou li. Kimel pou? Le tanel ap koprem ge se pense ou ge sou l'ajan ou, ou, la ou obli che fe bag. Ba bay kom la. De fwa m kon rive tou m vide valiz mwen. Sa depan de nivou ke. Kota m pa biye ofran nan dim nan se kya dabor. M konta epi keske sou kes, machè ou depose l'ajan. gonsan mi ki di fou ko pa psove. Adje! Si ke le siel la te nan mou, mou an ta prete deyon, me heres moun l pan nan mou. Me se pa heren m fe. Mba fe heren. Se pou heren m fe. Lofon heren, sou magay ou pa konsyan de li. N fe peche, mba sume li. Kler. Mba fe heren. Defwa moun kon planifiye peche, lepil di l fe heren. Non! pas faire rien. Je vais arriver à l'église avec comme la bailler. Et puis voilà que je vais tenter à détecter. Je vais me faire l'argent, ça ne s'est pas fait rien. Comment je vais fais rien? Ça ne s'est pas fait rien. Je suis conscient de ça. Bon, les éternels sont des reins loin vais penser à détecter pour que je puisse me faire Ah non, mon cher. Ah, ah. Offre-là, n'a pas béni. Là, bien, il faut qu'elle soit content. Il faut qu'elle soit content pour que l'Offre-là soit bénie. Mwen ka ou pa kontan ou gen ou gen pansen sou ofren nan epil pralbeni? Nan mwen chen mwen pa ka fe konve sa. Pardon. <laughs> Men nan mat mwen se lese monsye an ki te dosye l'eglize, nan ap travesse nan lot dosye ki ekstremement important. Nan jou pas se yon genye konseye prezidentiel ki se Dr. Frinel Joseph ki te ki te peyi da iti il te voyaje. Son son kesyon de voyaje tan zan tan. Koze se byen eme, prezident, rentre nan peyi d'Haïti apre voyaj li, li prezante bilan l. Kote l te patisipe nan divest travay ansanm avek komisyon Veniz, te organize sou direksyon OEA. An tan de sa k te pase nan ansanm de rang kont sa yo, le koze son bokou. Et ma annoncé au fraser ce bien aimé pendant dernier temps ou la grande question dialogue pas bah pas dialogue non une question de négociation qu'a parler dans la république nous pas arriver sous sa table comme ça en nous garder étant des déclaration et président c'est extrêmement important voilà. c'est président ça président ça Mission sœur. que nous te du côté de Washington mm -hmm. euh, nous te déplacer depuis euh, dimanche et nous te un pile échange d'abord ensemble avec le secrétaire général OEA et euh, nous parler sous ça nous parler aussi sous réforme mm -hmm. constitutionnelle yo. nous parler sur référendum nous parler sur euh, organisation prochaine élection yo mm -hmm. avons également est, euh, des rencontres euh, ensemble avec euh, délégation de la mission permanente des États-Unis auprès de l'OEA et puis le groupe de travail sur Haïti euh, qui est constitué de plusieurs pays et qui gagne en tête comme président représentant permanent les États-Unis d'Amérique. là. Et grâce à rencontre, ça a eu aussi implication de la mm -hmm. uh, mission haïtienne auprès de l'OEA, gagner une mm -hmm. résolution qui pourrait être sortie uh, bientôt, que l'OEA pourrait adopter bientôt. Mm -hmm. C'est un support avec demande haïti fait pour ta transformer la mm -hmm. uh, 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 mission, uh, mission que l'on a gagnée à une uh, mission de maintien de la paix. En ce sens, il y a une résolution qui prend le euh, sortie pour OEA capable de corriger demande ça que Haïti fait officiellement auprès de l'ONU. Mais Pigourin euh, continue, il y a le fait surtout avec la Commission de Venise. La Commission de Venise, que nous capables encore la Commission européenne pour la démocratie par le droit, l'I travaille sur un organe consultatif qui euh, euh, est surtout composé d'experts indépendants et qui surtout travaille en matière logistique. La Commission de Venise, euh, l'IOPER opérer dans quatre grands domaines. Il travaille sous euh, assistance euh, constitutionnelle, il travaille sous élection et puis référendum, il travaille sous coopération et puis euh, et avec les cours constitutionnels aussi. Il travaille sous euh, rédaction d'études, de rapports, il fait des séminaires transnationaux aussi sur le droit constitutionnel. Notre exemple, pile discussion avec eux. Nous parlons sous question réforme constitutionnelle, là. Nous parlons sous référendum après réforme constitutionnelle, là. Nous euh, parlons aussi sous euh, prochain décret et euh, projet de décret euh, électoral, élection qui doit être faite dans le euh, pays d'ici 2025 pour que 7 février 2026, tant qu'au 3 avril, la deal, en un ben, conseil présidentiel de transition capable de remettre back pays avec des élus qui prend le sorti dans l'élection. Nous aussi discuter en pile, et ça c'est cheval de bataille, nous, sous votre diaspora. Et cette fois-ci, nous parler ça en pile, non seulement CPTA d'accord sur ça, nous dit que diaspora pas capable à l'arrière cette fois-ci, non seulement gagner un beau capable de dire est-ce qu'il y a le candidat, mais en tout cas, ça nous connaît, c'est que diaspora a bien voulu le voter. Nous parlons aussi de questions femmes. Ce n'est pas normal du tout. Dans le CPTA, nous comprenons ça et le gouvernement comprend ni ça aussi. Ce n'est pas normal pour la dernière législature que nous avons gagné gagné environ 119 députés là-dedans et puis pour trois femmes. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal pour 30 sénateurs, pour avoir une grande femme seulement. Donc ce sont des qui représente moins de 3% de femmes qui ont gagné un parlement. Donc euh, nous penchons sur ça, nous travaillons sur toute question, ça, nous pile le débat sur ça. Je ne suis pas pour contre moi dans la délégation, ça, et ni en discussion, discussion, nous avons ensemble avec moi, le président du conseil électoral provisoire, le trésorier du conseil électoral provisoire, aussi bien que le directeur exécutif. Nous avons aussi directeur général ONI, hein, qui était là, pour être capable de faire plus d'explications chercher coopération aussi, pour nous connaître comment nous prenons euh, euh, bon paquet de cartes qui fait mais qui pour distribuer, comment on peut distribuer, cartes qui fait non seulement en Haïti, mais cartes aussi, que euh, Diaspora a fait, non, et quelques euh, consulats que nous gagnons, par exemple à Miami ou à Washington, comment ça peut le distribuer ensemble avec les monde qui fait. Nous parlons aussi de déplacés, pile qui déplacé. sont ici Santo Domingo, par exemple, et en pile là-dedans, qui peut trouver des nous discutons de tout ça aussi. Nous sommes aussi avec euh, le président et un membre du euh, comité de pilotage et euh, qui gagne pour avec la uh, réforme constitutionnelle. Là. Donc, euh, c'est sur tout point que ça a été parlé et change ça. Uh, vini ensemble avec, vini souder lien qui était déjà gagné non seulement avec l'OEA, mais tout pays, uh, amis qui fait partie uh, de l'OEA et retomber uh, parce qu'il y a très uh, fructueuse pour uh, Haïti. Uh, suite mission sa, la en tout cas présentation, rapport qui fait uh, suite avec la bien pour le présenter début décembre. Là, nous ne pouvons pas qu connaître qui date, mais la présenter officiellement début décembre. En gros, c'est tout ça que nous avons discuté. Et euh, l'OEA a montré qu'elle est très sérieux ensemble avec nous. Et il est prêt, pour capable de travailler, continuer de travailler ensemble avec nous. Et euh, possible. même pour qu'on dise ça, possible, parce que euh, le secrétaire général a beaucoup décidé décide sur ça. Mais le possible pour nous gagner une visite du secrétaire général de l'OEA bientôt en Haïti. Mais si c'est pour qu'on finisse. Mais lien, il sera toujours et il est prêt pour qu'on soit tout apport à Haïti, surtout dans uh, le domaine référendum et, uh, et prochaine élection qui va venir. C'est tout ça que est discuté. E mi sote ke uh, bientou nou kapap gen plus eksplikasyon ankor sou uh, misyon sa ki te fet a Washington. Fase sa bien eme, edem di pa ou le sa, Seigneur, bay haisyen fos. Seigneur, bay les haisyen fos. Seigneur, bay haisyen fos. Seigneur bay les haïsye fos, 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 me bay si mado padon. Mado padon, mado padon pase mklè anse ma vòw. Yo te met no piga, piga nou der nan jou pase yo de dim pi ga nou pase vole, pi ga nou bay vole kou omba apre. A yon nan vole yo? Yon, yon nan vole? O-o. Oh oh. Yon nan konseye prezidentiyel yo? Gen tou a vole pa mi yo yo aksepte chita menm konta sa ma kyo pou a diskite. Dzi mkiye sou frekante, mapdou kiye souye. Sa yon nan vole yo? Si nou ka pase volè sa, nou ka pase tout l'ot volè, ou ki diferans ki genyant yo ak izou an ba? E mèm volè yo, frezè sa. Mè, kounya la, kitè mbo zè nou an kesyon. Atan, nou pou mpa ket ban blok sou paye, nou metè nan tèt an peyi, mpa bay se fan dechou ke grimas sa yo. Pese mman mbo kowe koman nou pral pase pou nou fè eleksyon ak nev volè. Se nev volè yo e. Référendum bral fait ensemble avec neuf volets. Qui compte fait Neuf volets. Jusqu'à présent, trois volets n'étaient pas mieux. Trois volets, là, en conseil présidentiel, ils ont joué. côté, plus pas, moins plus, moins la neuf volets. Se ne volèk ansam vreze sa. Ne volèk ap ma chefe ra e sou moun. Ne volèk pral fè eleksyon. Ki kote ki bo? Moun kote, moun kote baga el a di. Chak moun sa yo reprezentè yon gro pati politik. Pa vre? Vini, nyen, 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 wii. Pe pa isyen, rete tan nan chou kap vini yo la. Ou e ap pral pran rezolisyon pou transforme misyon. Non pa hont. N gen l'impresyon moun sa yo, le mamay o te fe, o te lage ou ate, pi o te tete te, te, chen, imposib. Paske kan men, se si nou moun te konsey prezidentiyel, nou te goun plan sekurite. Nou te goun plan sekurite. Fransè se lem zoun nou la pou, pou 2030 lan se pon blag. Paske ma kle ansan ma vò. A vòt desisyon ta pran pou transforme fò sa. Gade ki kant si te tan sa apren pou ken ya fin rive, ken ya pa kon men fin rivo ge tapman de chanje ou san direksyon, ou san plan, pa gan yin ap regle. Paske lewre lo moun vin edo, sa pa vle di pou leve tout responsabilite ou la, ou la gel sou kont moun nan. Kan menm gom bagay ou kapab fe. Nou ta pleye nan jou pase yo. Se yon fos. Oui ki pat menm jen seman vek ONU. Paske nou gen mouve souveni. Le kolera yo vyo le pitit nou jounen jodia. Oui Haiti vote. Oui Haiti vote. Nap tan pou rezoli si yo an soti. Retonbe yo apan fave Haiti. Nou pa wont. Franschman. Paske papa yisyen. Si ou kon problem, ou relo moun vine de ou, sa pavle di pou leve tout responsabilite ou, lage sou kont moun nan. Jodia se pa kanan bouch nou pou m tap tande, ke si ou nou pral transforme fos, nan jou pas se nou tap tande kenya, kenya, me kenya arrive kounya, se pa li ke potan, kounya se fos louni nap tande. Nou pou kon mouri, nou pou kon mouri nan. Nyeke pou yon rache nou ti kal ba ti kal, nou pou kon mouri. Parce que franchement, frère, c'est ça bien aimé. On groupe n'est pas qu'à dire que c'est intellectuel, que c'est savé, que c'est mettre ensemble pour retirer le pays dans la crise. Kenya a venu, nous même, code plan sécurité, nous avons gagné. Parce que si l'autre là, la c'est pour accompagner, c'est la police qui devant, pour qu'il y ait un résultat et puis n'a pas l'autre. tandis que ça qui a pas encore même film complet. Kenya a pas encore j'aime complet. dernière équipe Kenya a supposé arriver en janvier 2025. E pa bliye, nan peryode yo la se ke les Etats-Unis ni menm nan kesyon eleksyon la ka e li. Kesyon Haiti a sa pa gade li pa fokis sou ten ten konsa. Mou ou dou pe ou la son tou demen, yo pa fokis sou bagay konsa. Admeton tchomp ta vin brezidan. Ok, tchomp vin brezidan, freze se biene, menm pral rekal gile. Pase ke, zafen pou la jan ap soti la ka e li tan zan tan prale nan lot pe ya, konè ki pozisyon lè sou patisa. Kounè a reflechi, eske fò sa ap kapab transformè? Sil te git an pase, pwè nan denye tay ou la, ok! Mè kounè la a freze se, esil si pa pase. Se jisan janvye, tchop finesta le prezida, kounè a bom nouvel bagay yon. Nou. Bon, yon ka ese yon fè yon lòt fason. Parce que qu qu nous connaissons qui est démocrate, qui est républicain, c'est question d'intérêt les États-Unis. Mais des fois nous sommes nuisibles, nous n'avons pas de problème. Si nous devons nous donner une question de sécurité, nous avons un plan. Nous avons un plan. Ça veut dire li pour comprendre que nous ne pouvons pas gagner, nous ne pouvons pas faire, nous ne pouvons pas posséder, nous ne pouvons pas faire de route, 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 nous ne pouvons pas faire de pas de route, de route, nous parce que si j'ai dis à nous qu'on ka campait dans Figui Peuple pour nous dire, oui, il a changé, il a changé, mais qu'en est l'argent ça nous même nous avons fait qui plan de gen? Parce que si on dit on a tant de qui, en fonction du service, nous avons besoin de 2 pour accompagner la police pou la pour opération, nous là pas la même. Pour qui ça nous besoin Transformer le vie ensemble avec l'autre force. Nous n'avons pas de jambe de plan. L'idée, frère, c'est que ce bien-aimé disparaît d'Haïti. Si il ne disparaît pas, on va le faire disparaître à Dans le sens où je me dédie de ça. Parce que je n'ai pas compris comment il a pointé ses bouchons a dire oui. Et bien, je vais comment il a changé parce qu'il n'a pas gagné la courbe. Ça veut dire la sécurité de se la ville, c'est ce qu'on dit. Pour la ville où il y a la sécurité, c'est l'argent de l'autre côté qui vient. Qui compte qu'on ne comme ça 1994, 2004 mèm kout bo, epi 2024 napre fel mèm jay epi n'pense pral gen sekirite ki kote ki bo. Pat chanm gen plan sekirite vre. Krasèpe y fe de zot touye prezident, kounya nou gen nef prezident, chak vini yo bayon parol, kounya son konkou konkou de pres freze se bienemè. ça sais, il y a des gens qui mais ça me dérange, mais ça me dérange, mais qui s'en a mais qui s'en a dit, mais quand on et puis merci beaucoup, nous souhaitons que e, e, Najou Kap venir là, qu'elle retourne à Haïti. » Et puis là, il cherchent un côté, là, dans l'hôtel, il ont fait check, mon flé L'autre là, la, il vient, même coup de bras, premier ministre vient, même coup koute... pas de chambre de plan. Est-ce qu'il y a fait payer sans plan, non Est-ce qu'il y a fait payer sous compte, non Nap tanon souvek pou vin retire nan sitiyasyon, ne ve pa go ken souvek ap vini. Nouk pou degaje nou. Nouk pou degaje nou. Nan bako chanmwe pep toleran pa se pep aisyen. Mapman de eske yon, se yon choua yo fe pou yo viv nan malproprete, eske se yon choua yo fe pou yo kontinye viv nan mizè, nan salte, pou yo kontinye genye jan de lavet, jan de sepan sa yo nan tet pe, ya kap fe jan de pronosyasyon sa yo franchman. Kap fè jè de deklarasyon sa yo. M sèzi mout mpè. Oh. M gen presyon goun goupa isyen. Yo pa fèt nan peyida. Iti goun lot kote. Yo fabrike yo epi yo vin mele yo. Ebi ba lagate nan menou. Franchman. Fò goun plan. Nou tap plè nan jou pasè se prezidant kpam. Jò di a se nef prezidant gen. Nou pa gen problem prezidant. Zote wè nou aleji ak prezidant. Pouse nou nef nan kolet nou. Ebi men tout la. Frères et sœurs so bien-aimés, regardez bien pour eux. classe politique là pas de plan. Parce que si on câble de tout ensemble, on pas qu'à avoir un qui est sécurité. Ils votent pour le bon fatra à ça. déchets toxiques ça. yo. disent pral vont mettre au président. Pour qui plan Ils n'ont pas gagné, non, papa ici. Ils a pas gagné quitte ces petites dessalines là-bas. Je te dis qu'ils a pas de saline, lava, plan. Au contraire, c'est ça bataille pou pour le Québec. pour pouvoir. C'est bataille pour le plus-pouvoir. Pour faire qui ça juste pour le satisfaire quand on parle, mais ce n'est pas pour permettre la situation à améliorer. Parce que l'homme vit dans un pays bagarre la compliquée. Des fois, il faut couler, des fois, il faut bypasser, passer, ou pas qu'il y ait pour seulement, ou pas, passer pour la situation capable d'améliorer. Des fois, il faut qu'il y un poste qui prend le ou juste bailler pour dire, monsieur, on avance !» konde wap kontinye met chale pou tout bagay respekte, ou jans bay post la wag, mwen wap tout moun ap batay pou kontrol on seri de post, etan diske sak nan mè yo deja sepan ek seri yo glavel. Pat chanm ge plan. Montè konsey presidansyel, nef prezid ap manje la jan nou mate midi swa, sayo itil nou, o mèd, gang kontinye ap faktualite, gang kontinye ap krasè. Bon, an palan de gang, mè chèr kompatriot, kitè mwonto mwonti vide yo. O, o, bagay yo komplike wè. Fou wekoman ou seri de travay l'Eta. Kwa l travay? Ge sekirite nan bagay sa, non? Se non kamyon blendé, gwo videyo krive jwen mwen, mam gouvenman, mette disponib pou employe apen yo, al travay, bon mwotwa, ou kwa se koze? Rade bie? Men ki boat, men ki boat vilye blendé, pou yo potan pra yon apyen yo vin travay. Men, men blendi apyen ma pou ap toutan pra yon vin travay. Sa se blendi yo metemoun yo. An dal friz diswezise, yo pas ansama avek yo na blendi sa. E pi meni yo al travay Al atra kapou la vika yon Se blende kap kapote pilan Flora yo zon zi ya meni Mou kamyon me to kontene Denye li pou mta li blende Meni pou nou tou zin travay Se blende ya Pou nou vin travay Me degaje nou nou montel Men ki boat Zin li blende Pou yo poton flora yo apen Nou vin travay Meni Chaj. Mè blendi apè yè. Mè pou ap tout ap lou ayou vin travè. Wè zi blendi kap kapouti pi lou ap lou ayou zol di la mè ni. Mè kamyon mè tou konti net. Di yè li pou mè ta di blendi lè ti mati vi. Mè ni pou nou tout vin travè. Chaj. Tout mè nka vin travè. Bakon e si blendi nou ap wè si ap wè met yo mè ni. Mè men blendi ya. Mè ni. Si blendi sa. Mè ni. Pour moi, pour travail. Dégagez-nous, nous. nous pour le travail. Non, monte Où est la sécurité dans tout ça? Eh bien, frères et bien-aimés, on dossier qui est extrêmement important pour nous parler. Pendant ce temps-là, il a Nous-mêmes, nous même chercher pour nous. Il un phénomène qui pays d'Haïti. Se kesyon ensekiriti, a pa vre? Me, ge de dosye ki chola, se kesyon eleksyon, e kesyon negosyasyon. Nou kles ou sa. Mem sou tan de avindou, yo abatay pou transforme fos patati patata, pou ki pou. Gon kesyon negosyasyon kap... parle là, bas, en bas, en bas, pas mettre des la Négociation ensemble avec les gangs. Parce que il élection faite dans le pays d'Haïti. Mounouaton, poutouye gang, ap qui pou mener une opération poutouye mauvais, haïtien, lui Les États-Unis a réglé dossier élection, la question question crise, la question, la patata l'autre pays la question, gen et bien, bah elle a tellement dit, donc, ambassade américaine dans le pays d'Haïti, communiquez ensemble avec les gangs pour question sécurité. Pour question sécurité, ambassade. Il n'y a pas de problème ensemble avec les gangs lui-même. Et je les politiciens ont des problèmes ensemble avec les gangs. Parce que c'est eux-mêmes qui aux âmes c'est eux-mêmes qui ont dit, quand des barricades, c'est l'avenir. C'est eux-mêmes qui ont dit, on met ensemble pour nous tous les présidents. Après ça, pays a pris la douce pour nous tous. Je dis pas qu'on ne rendre la vie yon, impossible. Si moun wapman de sekurite a freze sebyen eme, li mèm lant negosyan sa ma gang nan, ou a la sekurite? E freze sebyen eme, malgre ambasade Adil, devan mikou ak kamera la pres, ou pa joun piyes politisye Djole Bokè, vini ap di, ho, oh, engerans, fok yo, ho, oh, ye, yeah, ambasade sa ale, yo yon pa fe koui, tout feme dan yo, tout net. Les États-Unis, comme je l'ai dit, négocient avec eux. Pas de états pas bois états Tout ça, c'est un truc de Cap Dou Pas des négociations avec les Mais qu'on y a là posé cette question, c'est comment les négociations ont été faites? Parce que Guy Philippe, il côté pas de Guy Philippe, il commission vérité. Tout le monde a vu la vérité. Tout le monde a dit qu'il sortait fait. L'enfant dit qu'il sortait fait parce que pas gagné, dans confession, il faut confesser péchant et puis nous rebalancer ce pays-là. Nous venons ensemble avec l'autre constitution, comme comme ça expliqué nous hier. Mais négociation, négociation pour faire qui ça? vous ont négocié ensemble avec un parti gang et puis ils ont arrangé pour éliminer l'autre parti. Et puis eux même ils auraient été là. Parce que commission vérité a et sœurs bien-aimé. Lui-même c'est pas seulement gang, il l'appelait, il l'appelait tout politicien, il l'appelait tout haïtien. Ça, c'est so une question de réconciliation nationale, mais négociation, pas réconciliation. Négociation, ça ne veut pas dire « ou prend le vérité pour ça ?» Non. Et fuck élection faite. Non, mais on n'a de sécurité. Non, mais on n'a pas force. et eh? Les États-Unis étant ont assez l'argent. J'avais ni Abdou conser d'ici fin, fin 2024 pour tomber commencement 2025 pour dernière équipe policière au débarquer ça c'est bobin parce que lui même faut de l'argent, faut attendre l'ordre des États-Unis. OK? Les États-Unis qui sont devant bande pour la bataille pour transformer MSS en mission pour la paix. OK? Bagaye fin clé puisque la Chine ensemble avec la Russie dit non de bagay comme ça. Parce que si nous te voter pour question force multinationale, yopoko même fin sur le territoire et puis n'y besoin de changer, qui intention nous? Les États-Unis dit le de comme. Même les États-Unis sa ambassade dans le pays d'Haïti, qui occupe la police depuis 1900 jamais, qui a baille la police formation carrément, les même li dou, li ensemble avec les gangs pour question de sécurité ambassade là petit lumière. Pas la veine, pa pa de païsiens. Païsiens dou, appellent doux, pas des négociations. Blanc qui a baissé sécurité, il a même négocié avec nous. Il y a la traque pour la veille C'est la vérité qui a Haïti, oui. La vérité qui a Haïti. Et malgré le deal publiquement, frère et soeur, ce pas cachette le deal. Tout le monde a regardé vidéo. Tout le monde a regardé interview. Le deal. Mais... Combien politiciens clever doivent-ils pour dire, eh ambassadeur s'empare de doit ça quitter pays? Eh bien fais le moi ou? Baisse même qu'un boss sécurité. Fait le moi ou? Ou pareil, il ne pas faire quitte. Eh ambassadeur Adil faut essayer pas oublier quand il monde. les États-Unis sanctionnés pour question gang. Nous ne cap financé gang, lui qu'on yo eu le tout, il ne pas faire quitte. Sak tab doun anjou pase yo, blan pa fe injerans kote yo. Yon pa fe krout pa de yo fe ti trout, pa de negosyasyon. Blan ka bo sekirite ya. Blan ou te di, fok, e, fok, e, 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 kominote internasyonal la pren responsabilitel pou rezout probleme sekirite ya nan peyi da iti. Li menm la pe negosy ansama vek, moun ki nan gang yo. Mate midi soa, ou gon chwa pou fe? Ou gon chwa pou fe nan la vou? Sou an chwa zi bay verite pou nou fe peyi nou pou tout bon, pou nou di blan mette kos sou kote. an fè peyi nou pou kont nou. Ou bi yon rete la, wap gade blan, blan ka fin resevwa barbekyou, kwa za barbekyou, e pou mèm wap antre, son ka di blan. Ou ka di la polis arete, fè l'arete nou sou kapab. Blan fin negose avèk barbekyou, li negose ansem avèk wite l'om ki ded, ou la ka e li, ou kwa za vel, kap soti, e pou mèm wap antre. Ou nan gang nan, nan gang nan, gang nan gang. <laughs> Kè nou peyi mèsyè? Mèkè la komplike, mèkè la senti kri, ou mèkè ch Il y a une question de négociation qui est la table parce que fuck faut qu'il y ait une élection faite. élection faite dans le pays d'Haïti. fuck faut qu'il y ait un référendum faite. La prétendue pour éliminer Ganguyou. Ganguyou a même demandé dialogue et il n'a pas assisté à faire des auditions. Il pas assisté défier la police malgré une force étranger qu'il a. patron a négocié. Il a négocié à Ganguyou pour la, la police. Il a dit qu'il comptait capacités. Allez capacité à dire aller, dit m'qui côté de sécurité ça. Nous avons un choix pour nous faire. Plan sécurité nous pour nous vinner. Et jusqu'à présent, les dirigeants ont fait comme s'ils étaient soudés, ils étaient aveugles, ils n'ont pas oué, ils n'ont pas attendu. Ils ont demandé pour changer force parce qu'ils n'ont pas eu l'argent. Pendant ce temps, ils ont mis poste post-péage dans toute boîte l'état et prendre préparé l'argent sans caper parce qu'il faut que aient une élection pour éviter. Mbakon ki kote volè kon organize eleksyon. Mwen mwen vle wè pou bagay sa bon. En tout ka, ki vivra vera, ki moura kakara. Mwen a matman sel se mesye an nou ratre nan insolit nou pou jounen joudi. Ya. Ay, ay, ay. E se ajan sekirite a fraze sebyen eme. Kap kontrole match la. Men matman de sigon de zon ki fet koman ajan sekirite sa yo pou al fet deplase. A mi gen probleme da le bon. A sa mi... Les agents sécurité, regardez yo, regardez yo, qui contrôlent le match-là. La. Ah, <laughs> qui vient Qui a fait Ah, mon chien. Agents de sécurité mauvais. Aïe, aïe, aïe. Mais si gon courir, comment a fait courir Où est la sécurité dans tout ça Ça, c'est de l'insécurité quand même. C'est agents sécurité, aux frères et sœurs bien-aimés, qui contrôler match-là. Regardez agents sécurité, yo. Gè yon nan sekirite yo ki, ki pa mèm kakampe do at, gè lè sezam nan trol ou mposib. Bo, gè yon ki pandye, gè yon ki kampe, mè ki apye, ala draka pou la sekirite, se konsa mab gade sekirite nan peyi da iti ya, fraze sebyen eme, la koze son moukou. Ebyen, gè yon neg epè ya, mè chè yo kompatriyot, a, ebyen nan mouman gè de ya, ki fè kou deklarasyon an dan demisyè, aye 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 epe sa fe 500 an uh -huh. nap dan se gede nap le le baon men nou epe ya toujou an damizel uh -huh. Donc, si baon la tout la kwa la tout espri yo la li pa posib pou kounye ya an fwa ankon nap dan se gede e pi baon pa fe sa pou l fe ya An fase imperialiste oksidal. A savoar, ki reprezentè par le kor group an Haiti, e nou genye ambasade. Baron Bagan yon bra l bral fè. Levi vank pou degaje ou fon bagay. Baron Bagan yon bra l bral fè. Amerikan ah. ki nan, espase Baron an. Chak jyo pase la, Baron pa chanm reyaji. Mm -hmm. Jodi ya, map di tout gede. Sa Baron tap fè. Baron tap soti nan simityal al kase kuyo. <laughs> I fò kwa isi. baon tap soti kote liye bilal kol al kasek ryo, ki konta kondro bagay konsa? Tout moun ki sa vit avodou, jodi am min pran pigwo misik la. Min pran nan lakou fle ryo, paske dorin avan, mbralak baon lakay mwen. Baon ou bralek lakay mwen, et tout sekre baon tenan menm la pi. Baon min jasho, mbralak vew, Pou mal depoze ou, devon lakou lakay mwen. E, kwa moun se gaso, kwa moun se gaso, wavine chèche tout son yon baoun lakay mwen. Ah, Sa ve di se baoun pran la, se baoun pran la pou walavel. A la kotman, e yon telman gebo doufou sou bagay gravri. Se baoun pran la gaso pou wala baoun. Mwap foutou, devon lakay mwen. Ay, misye ramase ba ba se baoun, pran la baoun. Mi kase manj yo pran manje non ? <laughs> a pa se manje ba ou an l pran Mwen bo se se kwa l tap rache ou An la dekoze A pa se manje al pran Pi ka se gangou men si a gangou nou An <laughs> dan simitia la kay mwen <laughs> Pou vin chache tout ofrand sa ou pou ekzekute ou Pou peyi ya Tout ofrand personel <laughs> Ya pase Kom yo ofrand pou peyi ya Tout sa ou ba ou la ba ou E pou peyi ya ou ba ou nou Adje, mwen pwese se kwa la prache? A pa se manje ba ou an la pleve. Pou ki sa so pran manje ba ou an? Ba ou pa iti lanyen? Adje. Ou pa wavre, e manje api man. Pi kase pi man pral vide nan afel, li pa ble fel devon moun epi. Li ramase pi man ba ou, nou? Pran balen nan tou nou, pa gen kou ran nan peyi ya. Pran ti balen nou. Pran le... personal, ya pase... kom yon ofrad pou peyi ya. Tout sa mm. ou ba ou la ba ou, e pou peyi ya ou ba ou. Son peyi kreaze, son peyi panye, ba ou, tout sa... Yes, pre yes, pranti boutei, pranti boutei ou gason. Pranti moun. Pranti baban. A de baban koun <laughs> eh, avye. E, apase manje ou selman la brama saye. Mbwa we veyo ba ou? Mbwa we veyo. Mbwa we veyo. Mbwa we veyo. Mbwa we veyo.

Sout baye sa yo apret la yo ap gaspye. Pran yo. Wap pase tout de mande sa yo la kay mwen. Wè raye tiko la wouj. Baron. Mwa la vè wou. Wè mase wou. Wè l mwache a dral pou l. Mwa la vè wou. Wwa le. Mwan te pose sa yo. De fon. Gon boutè ki pa bouchè pi map gaye. Wè misye mwache san mwavek toal li pou l wamase bagay devan baron. Oooo. Mesye. Oooo. Baron gangou. Ba ou apre de gangou, se kwa l'istwa ? Devon la kay mwen, devon la kay mwen, yo tout pral. Yo ah. depoze ou ? Sa ve di la bagay ou bat gen pou fe servise pou vin ramase l nan simitye ya. Se champi manche, pimen chep reze se, vin ramase. Devon, kay e peri adi sa merke yo. Ah bo? A bo ! A palte gen bokit pou l fure yo toum, dako, bav le sos pimen koule sou. Se l koule nan bokit, lo ap, ap ka iti ni se. Fou e, fou, fou e. Levan, ka yon ambasade ameriken, pou m'plante ou, pou fè soge pou fè. Ou tonde ba ou? Ah, ha, pou ne? Ouye, me manje a pa vlale. <coughs> manje a pa vlale. Manje a pa vlale, nou. Me manje a f gaye. <coughs> a bagay la fin gaye, ba ou pra konta. Me tout baye wè koule wè. Mi se gele pap jwen degon jenewa gwen la nou. Balak ba ou? Balak ba ou? Konti mwen se matou. Ki waj sa e so la ou pran mwen se ladan? Mwen se tabalatou? E beman wala kan mwen jenewa. Map ma di pou la pres. Uh. Si moun pa kon rentre nan simitye. Adje, adje, adje. Gwa moun ki rentre nan simitye. Nou we se. Moun ti si moun fè sa? Chak pa se, kou la pou kase sek? Eske kou la pou kase sek? Ou moun tatan ene politis le ou vin la pou nou fè kou yo kase sek? <laughs> ah! Le vodou, le pepa isye, la politik, se komplike yo. Mba bal 24 wè ddan pou lale. Oh, oh. Libra li vin ba ou anko, ba wap rafel. Si moun baka fè sa? Mkopre, mkopre nou rason, mkopre nou. Mwen son gremoun, uh -huh. mwen fon bagay pou peyi. Mwen pa gran gou, ah. mwen ba... pa... Pardon, mwen pa sote gran gou. Mwen pa gran gou, go. mwen ka saf. ...bezwen dyo, okay. mwen pa ba di baon bezwen yen. Uh -huh. Baon prel travay, mwen ba prel baon sa ma laven. Okay. Tout lot deman ki te fet depi baon, de baon sa te la, tout deman diyo nan pon het prewe. Uh -huh. Tout sosete bizan gochaf prel ki kon di la, deman diyo nan pon het prewe. Koun yon sak pase, pou yon tla pap tou alou pou kou, a gason. Yap devan la kay mwen, le baron fin kampe kom gason. Li gourmet kont imperialist oksidane. Koman baron pral kampe gourmet nan la? Nan reme konen, koman pral kampe gourmet? Le zaissye vive wap manche gro gre ou pap kampe batay, koun yon yon baron pral kampe batay? E se kwa l'iswa? Nou gen nef prezident vorele, le zaissye vive wap Yo pa kanpe batay kounyase le zombi nan simitsek pou a leve, akompanye baron pou a l'trouble somay. Ambasade, ki ambasade? An atrat ka pou la vi ka ite. Let's go! Ambasade Ameriken, ambasade Fransè, ambasade Kanadi, okay. ambasade Korupyo, nou mm -hmm. wè yo kite Haiti, ale. Mm -hmm. Le sa, mwap wè toune la, mwap wè wè place baron, nou grand seremoni mm -hmm. de jwa, touta yi sè ravine la den pa. Nou lavre mbage dimansyon vwasi. Wasi, George, mbake dimansyon. Mbake dimansyon, wè. La mbake gen dimansyon, mwen chè. Mbake gen dimansyon, pasè mbake a kompren. Nou nou melanje enerji ansam avèk lot la. Nou mbake a melanje tout de. Chak bagay yo gen yoy yoy jen, a fè pa, yo yo fè. Mèm jan, kreti yo a priye pou bondye delivre a iti. Se pa bondye ka vin delivre a iti. Bondye fè salte gen pou fè ya deja. I bon kapasite, Li ouvri zyon, li bon intelijans pou kompren moun ki pa preglan yon pou peyi avèk moun kap fon bagay. Mèm jantou, les esprits, vodou, et cetera, yo fè sa yo ge pou yo fè dijan. Mèm nou mèm le vivan ki sa nou fè. Nou le vivan nou rete nap gade. Nou rete nap gade blan tout la sek jounen ki gen plan l kap ekzekite madem ki plan pa nou. Nef prezident nou tèt peyi nap gade yo, nap suiv yo, nap lap riyen sou dejen nou, mèm vòr le a devan mou. men ala kula kay mo yo pa yo pa montre m prier pou lugao se manchette yo di m prend pou lugao m pa ka prier pou lugao a mel devant m m konnen sel lugao lugao wa konnen m sel m konnen ke sel lugao depuis m prier pour lui pour lui pou faire qui ça pour le changer pour bon dieu changer la ville nous c'est pas moi même qui a prier pour bon dieu a décidé de faire ça pour faire moi même a faire ça m pour me faire avenir avenir on pays pas dépendre des bon gang Aveni yon bon peyi, pa depan de seremoni al levezon bi fese, se si fese. La l depan de bon sitwanyen, nou pa kap melanje bagay yo ansam. Ou ka goun batay kopral, fetan de bien. Pou te debouche sou le depandas, te goun seremoni ki te fet. Tout enerji nou rempli, donc enerji ya, espri korele al rentre nan woul pou bon fos pou batay. Men fok te kon batay. Se pa espri an bon mate kak monte sou e pou wap tire pe, wap tire kout bal nan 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 nan. Fote kon tire zam nan fote kon kemel. Se sa pou nou, nou kopren. Seremoni an fet ou san tou vin kon bagay an plus sou pou batay. De sa lin ki te patisipe lot lot ki te patisipe nan gros seremoni ki te fet. Se mat de sa lin ki te montre l batay fokon fon bagay. Esprit a fait chance sans m'avoir, mais ou même faut développer capacité, pas vous. Vous pep peuple Israël, peuple Israël, peuple Israël. L'intégration te l'armée, la êtes contre la bataille, vous êtes contre tirer flèche, ça prend, apprenez. Ce n'est pas l'esprit bon Dieu qui descend sous et puis vous tirer coups de flèche, non. Esprit a fait pas le faire, ou même en tant que citoyen, qui travaille fait pas le faire. L'esprit, vous fait travail, pas pa déjà. Bon Dieu dans le ciel, fait travail, pas le déjà. Se nouk refuize fè travay pa nou an. D'abitude nan peyi da iti, kote pou n'poze aksyon nou priye, kote pou n'priye n'poze aksyon, baga la fèt tèt anba. Ata pou anba sa de kampen an peyi ou, li djou kon sa ke, li palan sa ma vek ganyo pou kesyon sekiritel, e pi sa nou fe. Nou bra l'cheke ba ou, pra l'kasekoul, ki ba ou kwa l'kasekoul pou nou an? Kale zon yon dan sos? Kale zon yon dan sos? Ou gen pil dirijans a ou la yo pa fe waj? L'esprit zan set yo, l'esprit loa yo, yo pa ka servi kom servis de telijans. Non, se nouk pou monte yo sa teknologi sa mache. Pase kesin de pre responsabilite nou? Se pa ambasade ak tab vin kapek dil nou? Avan menm li fe detwa kout fil ansama vek gang nan tab geta konen tab dil, ramase paket ni paske li son sous de sekurite pou peyi a retire kon la. Avè di espri yo tou ki fè, yo okipe nou. Hè? Eh? Yop finanse la polis nou, nap vole nou mèm. Nou kouche nap domi, epi yop pet sekirite pou nou. Sa l'espri yo pral ka fè? Sa l'espri yo pral ka fè? Dime sa l'espri yo pral ka fè nan sa nou? E l'espri yo k fè yo pral tout gose, boute sa nan taba pou fè gose, parle sa? E l'espri yo? E l'espri yo k pral kasekou pou nou? Ka li zan yon dan sas. En avant garçon garçons, fini. Al déposer, baron devant, le patron. Ce que c'est pour payer la bataille, ça faut comprendre, il comprendre. Là, de sa ligne là, tout c'est l'ouverture là. Cassica on a là, tout c'est l'ouverture là. Tout en septio, il va suivre moi des baron et pour le déposer baron devant la caméra. Merci. Allez messieurs. Allez les garçons, les garçons. A ou tout men sa monshe, e yon kou men pi go. Kou pen sa monshe. Degaj yo gas. Men gepe ya nou wad ou de balize baron ou, ou, ou. Ba, toutou, kou. E met baron tout ou ni ala tout. Men kou ni ala. Apre seremoni sa fin fèt men, se ki aksyon kwa l boze. A se freze se biene men, komprende bien. Seremoni bwa ka yi mante fin fèt. Medam yo rentre nan batay. Yo ap vo le zamb la yo wad bay mesye yo. yo ap empoazone de lo, yo ap pose aksyon, yo ap avanse. Se pa salman fin fe interpelasyon e pi retkan pe gade espri ak pral fe drave. Kom si l'espri alim mou kote l'absoti pi lago koute l'oray blou e pi l'touye. Non! Te gwen sekirite kap ravaje pe yi salva don sak pase. Se desi je yo pran. Ka toujou ge seremoni ki te fet avan. Oui, me Yo pose aksyon, se moun ki pou feyo. Espri akompanyon li bon fos men li menm an swa pa ka leve la al fon bagay pou kont li, non? Fal jwen o kote, fal jwen de moun ka pose aksyon epi pou lmanifeste nan moun sa pou lakompanyel, menm jen l'espri bon diye kon ap mach avon. Men esko wè l'espri adevan, non? Ou jos konen ke ou gon asyranse ou kwae pou ap avanse? Son kesyon de kwayans? Mè lò la ges pou ya pou l'fè sal, lè pou kont lè pou mè ou kouchè nan kaban ou wap ronflè. Ou gen madèm ou wap fè pitit. E pi wap tan lè zè spri ba ou fè sè si fè sè la. Ki kote ki ba? Ka lè zè yon tan sas. Mè nan mè kwa zè lè zè mè sye, ki te priye prekotik bon. Mè mè tan de moun ap met pi mè nan a fè yon pou gèdè. Mwen se premye fwa moun ak kèsyon kon sa. E madèm sa gen gèdè. Sa sou bon gèdè. Ayayay ay, de bon diyo. Gade videyo san sa ma vèm. C'est ça que des papa ici. C'est ça gueule de madame c'est chital nan qui vette piment lui-même. c'est chital chitan qui vette piment. Avec dit toute matrice lui prend en bagaille là. Matrice lui touche à piment. Et pas et pas de qui piment non. Ça sont qui vette piment pour m'a poser tête question. question. Quand madame n'a jeune tout piment ça la baï piment la dodo piment la baï piment la fourré piment la mette piment mettez boubou mettez mégade et sac guédé ah de bien boue met pour mettre piment madame la metté na à mette mettez mettez boubou dégagez mettez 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 Ndo de zot gen gede, ou ka fubil kon sa? Mbe ton tit lo kap koule mè mais... man. Pi man rentre nan bagay badaman. E pa de a 3 gren bi mwen kwen di la vi yo la. E pi man dou? <laughs> mba kon ne, mba kon ne gede 7 ansan mwen ve pi man dou. Se bagay pike, gede pran. Ayayay. A... Mbe gede, se sak gede. <laughs> Nap koule bagay <bagaille> lan bagay. <laughs> Al mèm kolon vertebral li touche ak pima. Ay, ay, ay. Wadè la biye pike mè gansan. Ah, am tando gen gede, men gede. Ay, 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 gounjè madèm nap karese pima. Gounjè la bay lou ap pima. La pousse esprit à piment. sans Mettez piment dans la force. C'est pour celles qui vêtent. C'est plaisir qui vêtent piment. C'est sorti, dans ça, rentrer dans ça. Savonner la piment, rincer la piment. Bali premier rincer, deuxième rincer. Piment. Aïe, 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 aïe. Aïe, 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 boubou. Mettez, mettez, mettez. Mettez la piment. Algon qui comme waterproof. roi des <laughs> Gepi mwen. Ay, ay, ay. Wou. Mwen se konsa moun bayi pi mwen. Bakoun salot yo fe. Se madem sa kap met pi mwen. Mm -mm. Se premier gede mwen kap met pi mwen. Se sak gede be bayi si. Men gede. Supot ko wè gede.